Medam di mesye, sa nou ap gade la, se mesye Junior, e nèg Kamason, e ki ap evre nan kesyon myèl. Sa n ap gade la, se yon videyo kote tout myèl yo deja sou Junior. Èske w kapab di nou Junior, e esperyans sa, ki esperyans ke li ye? Kote myèl yo kole nan zòrèy ou, epi yo pa mòde w, epi tout moun ap gade espektak la, jan bagay la ye la. Bon, menm bèbè e pa konsa m ta renmen pote l. Ok. E paske se pase m ap pase m jwenn li, m di m p ap kite m pa avèse pou pote l, pote l sou mwen. Èske tout moun gen opòtinite k ap evre nan domèn myèl la, yo ka fè l nan menm sans lan, sètadi èske se yon amitye myèl la vin gen avèk moun k ap evre lan kesyon apikilti la konsa? L ap difisil paske mwen menm, pou tèt pa m mwen se yon myèl. Ok, ok. Mwen se yon myèl. Paske mwen menm se menm ak myèl la. Mwen ak myèl la pa gen diferans. Èske ou kapab di nou ki travay ki fèt ki rann ke jodi a la gon familyarizasyon antre ou menm e myèl yo konsa? Sètadi ki fè w alèz avèk myèl yo nan tèt ou, nan tout zòrèy ou, nan kò w konsa? Bon, menm, bon, pa egzanp, se yon bagay fasil. Menm lè m te do touni, m t ap ka fè l. Ok. Men mama yo a m fè l sou mwen. Manman annik souke branch lan sou mwen. Ok. Bon, l pral poze l sou mwen, l poze l. Men èske myèl yo gon dyalòg ou fè ansanm avèk yo lè w fè l ki pèmèt ke yo rapwoche w konsa, ki pèmèt.